Oh, gad nan kisa yo lage nou moun travay. Peyi a tèlman vin di kounya la, menm lay ou pa ka achte. Ou pa ka achte patat, menm yon ti bannann ou pa ka achte. Kounya tout moun lage kò yo nan bouyi ti mango e chode. Kounya lè sa pou yo fè. M soti fatige la men. M di m ta ka fè yon ti kouche la. La pa gen anyen non. M ka fè yon ti kouche la. Papa Black? Sa misye ap fè la? Black? Oh! Sa w ap fè la menm? Gen moun ki mouri la menn. Oh, bon gen kay menn, kote w vin dòmi la? Ah monchè, yon ti dòmi m t ap fè la wi menn. Ah monchè, ou vin kay monchè, w t al lakay ou al dòmi menn. Ou gate san m la menn. Kòman sa menn? Ey, bon m di w bagay. Ti rèv m t ap fè la tou papa, ta sanble ou m wè nan rèv la. Oh, mwen menm menn? Ah wi menn, paske ta sanble se ou m wè nan rèv la avèk madanm mwen. Epi chita chita m pa la bon monchè. Yo menn. On rèv m fè la menn. On rèv m te ye la wi menn. Ou bay mwen ladann la. Menm ou ap dòmi nan lari a menn, sa pa fè sans menn. Men papa, rèv m fè a papa, ta sanble ou m wè, on ti nèg nwa papa m wè papa. Oh. M pa konn si se mwen papa. Kòman sa w di a menn? Ah monchè. Ou konnen rèv li ye monchè. Nan men esplike m. Ah madanm mwen menn, m pa kwè nan li papa, yo toujou ap di m sa menn, yo toujou di madanm mwen ap twonpe m men m pa kwè si l ap twonpe m vre. Ou wè madanm ou ap twonpe w nan rèv la? Dòmi m ap fè la e menn. Bon kòman w fè di avè m ou wè l menn? Non men moun nan ka sanble avè w tou menn. Ah men, ou pa fòseman di se mwen menm avè m ou wè madanm ou monchè. Men antanke patnè m ou ye. M pa kwè w ap fè m yon bagay konsa. M pa t ap janm fè w bagay konsa monchè. Zanmi pou lavi ou te jire. Wi. Ah enben ok. Madanm ou pa ka enterese m menm. Si m ta konnen madanm mwen pa reyèl papa. Ah monchè men m pa nan madanm ou papa. Ou konnen m pa jwe devan ti mouchwa. Ah. Ou pa met bagay sa nan tèt ou menn. Yon kòman madanm ou an ye? Ti nèg andeyò m ye. E pa patnè m ou ye ankò? Ti nèg andeyò m ye. Nèg andeyò m ye papa. Koukou. Koukou la, koukou. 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 Eh bon. Yo te di m sa, yo te di m ou t ap twonpe m wi. M pa t janm konn sa non. M pa t janm konn ou t ap twonpe m vre. Yo te di m w ap twonpe m. E talè m sot fè yon rèv la wi. Ak kiyès m ap twonpe w la? M pa konnen, mwen, jan m ap swiv la la, ou t ap twonpe m avèk yon nèg nwa. Men mwen, jan m wè, m sot fè rèv la, m wè rèv la, li sanble avèk kwa m. Men m pa konn si w renmen avèk kwa m. Men avèk yon nèg nwa. M pa ta kwè kwa m se patnè m li ye, pou w ap twonpe m avè l. W ap twonpe m avè l. Epi m wè nan rèv lan tou w ap fè, wi cheri, wi li dous, bagay, ou santi w ap monte nan syèl, ou ap rive nan litosfè. Epi litosfè sa w ap monte a la. E jan m tande a, m tande yon nèg nwa. Yon nèg. Ou ap twonpe m pou. W ap akize m nan. A monchè, m pa akize w monchè, ban m di w bagay. W akize m monchè, w pa ka fè yon rèv epi w ap di m konsa ou m ap madanm w ap twonpe w ansanm avè m. Non, ban m di w bagay, nèg nwa m wè a, li sanble avè w. E sa fè m di konsa, m pa konn si l ap twonpe m avè w. Non, moun ka sanble avè m menm. Non, non, men, ey, epi tou sa, wi, cheri, li dous, wi, wi, papi, bagay, ou se swa monte nan syèl, ou prèske rive nan litosfè, men ki litosfè w ap rive la? Hein? Apre sa ankò, oh, baby, oh, papi, cheri, ou se swa ap rive nan egzosfè. Hein? Ki egzosfè sa? Cheri, pa fè oh. Kisa, cheri? Kisa, kisa, esplike m non, m ap tande w wi. M ap tande w, kisa? Kisa, kisa w esplike m nan manman? Kisa w esplike m nan manman? Pou m gentan konprann nan rèv la. Se pa anyen nou t ap fè cheri, se jis yon egzèsis nou t ap fè. Ah! Yon egzèsis? Wi. Non.